ap mache pran nan katye an? Ou menm pran mari l la. Kale w pran mari l. Sa w ap fè nan sa? M ap kale w. W ap bat mwen? Wi, m ap bat. Woy, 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 sa ki la, sa ki la, sa ki la, sa n ap goumen an la? M ap touye l. Li pa gen dwa pou l met men nan kòlè. Non, m t ap jwenn avè w. Presyon w ap bay. Mwen pa presyon m ap bay. Ou lèd bagay, m ap fè w kite tande cheri m nan. M ap fè w kite. Gason ki genyen. M ap fè l kite paske l gran nèg mwen. E m te kite nou batay la pou san te tonbe atè a. Gade kijan madanm nan vakabon. Valè gason ki genyen, a, m ba nou vag. Bebe, kòman w ye cheri? M trè byen. Chaje bèl moun sa m ap fè mezanmi, w ap eklate wi la. Ou oblije. Chaje, m renmen sa, m renmen sa, m renmen sa, m felisite w pou sa wi. Mèsi. E ban m di w cheri, depi menm lè m rankontre ansanm avèk ou a, m p ap ba w manti, tout lide m, tout mwen menm se sou ou. M pa t atann kilè pou m te chita la pale avè w. Se vre? Yeah. Ni mwen tou, m te tèlman anvi apèl la pou te rele m, pou te ban m randevou, tèlman m te swaf sa, m vrèman byen kontan. Wi, serye. M santi m alèz cheri, m santi m alèz serye, m santi m alèz. Ou vrèman, m pa konn sa k fè sa, ou vrèman manifeste pou mwen. M byen kontan, ni ou menm tou manifeste lan mwen tou. M ta swete. Kòman w ye sè m? M anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen la, m pa wè w menm, mwen se bèl moun w ap fè sèlman papa. Nou pa gen tan ou konnen. Mèsi cheri m, ou menm tou m wè w fè bèl tifi. Mèsi. Nou gen lontan nou pa wè. Wi. Aprè sa, sa k regle menm, di m non. Ah, nou la ou konnen. Nou pa gen tan men n ap fè kèk ti aktivite. Pitit, an palan de sa, ban m di w non. Eh, ban m zen. Ou konnen fwa dènye m ap mache, m kontre avèk yon jenòm. Epi li mande m nimewo m. Mezanmi, gadon imilyasyon Bondye. Tout sa e Kim nan ki koz sa wi. Lè m pa rete mesye a ki banm travay, oh! M pa janm sezi konsa banm desann yon ti je. M te minimize mesye a, m gade l depi latèt o pye, tenis li m ap di gad jan l sal. Epi kounya se li menm ki vin banm travay sa mezanmi kè m ap sote nan travay la m pa kapab kè m sere. M pa kwè m ap kontinye non nan travay la, m pa kapab. E fò m jwenn ansanm avèk Kim nan paske li menm ki mete m nan bagay sa. Ooh bagay la banm tèt fè mal anfen. Bebe m te kontan kote m prale. Serye M ka kontinye wè. Bon, pa gen pwoblèm, m byen kontan wè w. Vwala. Leslie? Leslie? Aza konsa, m just ba l nimewo a, m pa t menm sou bò l menm pitit. Kounye a, sa k vin pase, m kontre avèk yon ti dam, kareman l ap di m konsa, o, m pran mari l nan men l. Kisa? E sa w ap fè nan ka sa a? O, m tèlman sezi istwa sa, men sa k pi di an, m tèlman sezi, m pa t atann ke l ta pral vin met men nan kòlèt mwen. O, li pèmèt. Pitit, m sezi. Men m pa kache di w. Ou konnen m pa jwe. M konn sa. A, pitit, m pa vle. Pitit, gade, m gentan pran l. E kòmsi m te fè karate. M gentan pase l yon pla. O wi. Manzè pèmèt. E fò w di mesye a sa, paske lè l gen moun fòl sa, ou se nan sikatri pou l mete l. Mwen, non, m gentan pral rele misye la. M p ap nan griyen dan ansanm avè l ankò. M ap tou di l kanpe pa rele m, pa pale ansanm avè m ankò. Minimize l? Ouff, anfen, bagay la domine. Sista, kòman w ye la? M anfòm wi madanm, e ou menm kòman ou ye? Mwen anfòm wi cheri a. M kontan. Kòman w te dòmi? Ou anfòm? Ah, ou konnen, nou la n ap fè vye rèv pitan m. Ou konnen, bagay yo e konsa yo ye. Mezanmi sista sak pase granm maten sa manman m pran janjanm sòti a janjanm bagay yo pat konn fèt konsa non. Yo soti? Wi yo soti m sot nan chanm manmi m pa wè manmi m antre nan chanm janjan m pa wè janjan. Woy enben ou konnen m te nan douch lan m pa wè si yo te sòti non. Piga son konplo kap mare sou do m la paske bagay yo pat konn fèt konsa. Konplo menm anndan kay la yap mare sou nou. Wi li kapab paske janjan lè w wè l poze l paka pale a zen ka kanpe l ou konnen. Pa manti vre non paske sam wè m te fè lè manmanm te voyem al achte zaboka janm wè yo te manmanm te pran dom li te pousel lan humm bagay sa pa senp non. Nan pa sans se sa sak pase ou pa al travay maten an. Ah feyton an se m di w sa kap pase m humm anfen. Enben esplikem se sè w mwen ye. Ou pa sonje mesye m te pale ansanm avèl lan, Chany lan. Sa m te di m voye anlè m pa atrap li an. M sonje, sa pase. E li menm wi k ban m travay lan. Sa m ta fè la? M te di m ap rele Kim nan, bon m tou pwofite rele l pandan m nan lari an. Epi pou m konkli tout bagay ansanm avèk li. Wi, alo? Kim nan, wi, se Samantha. M panse w wè kiyès. Egzakteman. M bezwen w paske se trè enpòtan. Dakò, mwen pa twò lwen non, m panse mwen. Non, nou pap ka pale nan telefòn nan non. E mwen deja kalme, donk ou mèt vin kote m la epi pou n ka pale, dakò? Dakò, babay. Sa w di m la sista? Lè m di w sa m pa alèz nan travay la. M pa alèz menm. Non ou pap alèz vre bon si ou esplike m jan de istwa sa ou pap janm alèz. Oh lè m di w sa m E kounya sa w fè menm sa w ap fè? Ah! M pa santi m alèz nan travay la. Lè mesye a pale ansanm avè m, m oblije tèt mwen m ap souke m rete tèt anba. M pa alèz nan travay la, m ap kite travay la. W ap kite l ou jwenn lòt? M poko jwenn lòt non men ou konnen. Pou moman sa. Anvan m fon kite l, m ap swiv, m ap swiv pou wè, men si m di w m alèz paske jan m te imilye mesye a, m gade l depi latèt o pye, zèl soulye k te nan pye l, ah! Ou konn pou ki rezon m rele w lan? Di m non cheri. Se paske jan m di w lan m te bezwen w pou yon bagay trè trè enpòtan. Ou sonje m te ba w nimewo telefòn mwen? Wi, m sonje sa cheri. Donk sa m pral di w se siprime nimewo sa, fè kòmsi m pa t janm ba ou l. Cheri, poukisa m siprime l? Ou bezwen konn poukisa? Wi, m bezwen konnen. Ebyen fwa dènye m ap mache epi m kontre yon demwazèl. Wi. Sa l fè li kanpe, o apa m pran legliz. M te trè etone. Paske m pa konn de kiyès l ap pale. Epi menm kote a, li fonse nan kòlèt mwen, epi nou fè sa pou n fè a kòm se de fi ki jwenn ansanm. Men cheri, m te di w deja ke m pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj epi e konsa li reyaji? M pa gen mennaj cheri. Non, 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 si w pa t gen mennaj m pa kwè jèn demwazèl lan te ka reyaji konsa. Konn sa m te ka fè kòmsi w te bliye e ou pa t sonje si m te ba w nimewo telefòn sa tande. Bliye nimewo telefòn mwen. M ale. Ok. M te chwazi bay mennaj mwen vag sou pou demwazèl la paske m panse ke men m t ap gen demwazèl la bon. La demwazèl la oblije chaje jwèt la nan men m bon. Pa gen pwoblèm, m pral bay mennaj mwen bri epi se dekwa m ka rekonsilye a mennaj mwen paske se pou demwazèl la m te chwazi bay vag bon. Pa gen pwoblèm, m pral rele l. Waw! Sa w prale? Oh! Sa w gen cheri? M pa konprann non. Ou wè m ap pase sou wout mwen w rele m, ou genlè ou bliye. Oh cheri poukisa w ban m kalòt sa? Pou frekan m ba w kalòt sa. M ba ou l, m t ap retounen ba ou l ankò. Jan m t anvi wè w cheri. Jan w te anvi wè m cheri? Tout imilyasyon ou fè m pran, m al travay pou ou apre sa ou pran m ou voye m anlè, ou pa trap mwen kounye a w ap di jan w te, jan w te anvi wè m. Men ou konnen trè byen se ou menm ki madanm mwen. Non cheri, detwonpe w, m pa madanm ou tande, m pa madanm ou. Ann se bay lanmou yon chans cheri. Ki lanmou chans sa? M pa konprann ou. Lanmou, ki lanmou chans sa? Paske ou konnen trè byen se ou menm ki madanm mwen, se ou sèl mwen genyen. Mwen ki madanm ou? Fi ki te vin goumen ansanm avè m nan se li ki madanm ou, se pa mwen ki madanm ou. Chèche madanm ou. Cheri, ou konnen trè byen m pa gen lòt moun aprè ou menm. Ou pa gen lòt moun, sa vle di fi a repouse w. Kounye a ou jis vin sou do m, pa vre? Non manman, pa di sa. M dezole pou ou, m dezole pou ou. Jis tande sa m ap di w. Ou konnen trè byen. Sa vle di se ou sèl sèlman ki nan kè mwen. Paske plas ke m gen nan kè m nan se pou ou sèl li ye. Pou mwen sèl li ye. Li pa pou lòt moun cheri. Ou wè sa w di m nan, ban m esplike w. Ou wè sa w di m nan? Li e pase la, l soti la. Epi sa m ap di w lan, ban m, ban m, ban m wout pou m pase. Ban m, ban m, ban m pase. Cheri, pa reyaji konsa manman, pa reyaji konsa. Cheri, ou pa ta fè bagay yo konsa non. Waw kèt menn kisa m fè map peye konsa mesye Samy voye m anlè Kouna men bon madanm mwen ankò sot voye m anlè mesye Waw Bagay la vrèman konplike nan menm wi Enben pa gen pwoblèm.